Bonjour, bonsoir mes stars. Bonjour, bonsoir mes coucous. Bonjour, bonsoir mes amours. Bonjour, bonsoir mes abonnés. Depandaman lè n tonbe sou platfòm sa, lè n ap gade l, mwen di nou gwo bonjou si se le maten. Mwen di nou gwo bonjou si se apremidi. Mwen di nou gwo bonswa. Gwo bizou pou nou. Mwa! La famille internaute. Mezanmi, e pa m ap souke tèt mwen. Sa t pran m la? La famille internaute, ansyen abòne, nouvo abòne. Ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa, mwen di w welcome nan la famille Michou Riche. Ou menm ki fèk dekouvri l, ou menm pandan w sou YouTube la w ap fè yon rechèch, ou tonbe sou ti platfòm sa ki fèk ap grandi, nou di w welcome nan la famille Michou Riche. Pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon nou bay sou li. Kote enfòmasyon tonbe, nou garanti w 100% n ap fè w jwenn li. Kisa w ap tann pou abòne ansanm avèk platfòm nan? Pa bliye zanman m, lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, lè sa ou di wi, ou vle rete konekte ansanm avèk nou. Ou vle aktif ansanm avèk nou chak fwa ke nou pral lage yon videyo. Sa fè nou kontan anpil. Nou p ap sispann di w kòman ke mwen renmen nou, kòman ke mwen damou nou, kòman ke mwen love nou. E gwo tonton remèsiman avèk ansyen abòne m yo. Ansyen abòne, mwen pa gen mo, mwen pa gen langaj. Pou fason nou sipòte travay la, pou fason nou soutni travay la, pou fason nou toujou ban m ak de prezans nou nan travay la. Sa fè m kontan anpil. Mwen p ap sispann di nou kòman ke mwen renmen nou. Mwen renmen nou, mes amours, mwen love nou, mwen damou nou, nou pran kè m. Paske ansyen abòne m yo toujou bon. Ansyen bon toujou bon. Tou nouvo tou dous. Tou nouvo tou dous, men ansyen bon toujou bon. E timoun, mwen renmen nou anpil, mwen love nou. Nou pran kè m. Gen anpil moun ki di, bon w pa rekonèt ou nou epi w di ou renmen nou. Se vre mwen pa rekonèt nou, men fason nou sipòte m timoun, fason nou ban m love lan, mwen pa ka pa ba nou love lan back. Nou ban m love lan, mwen menm mwen dwe nou love lan back. Menm jan nou ban mwen l ansanm avèk onè, respè. Se konsa tou mwen menm mwen ba nou l ansanm avèk onè, respè tou timoun. Mwen vin pale ansanm avèk fanatik mwen yo. Mwen vin pale ansanm avèk abòne m yo. Mwen vin pale ansanm avèk ti nounous mwen yo. Mwen vin pale ansanm avèk chanpyon m yo. Mwen vin pale ansanm avèk star mwen yo. La famille internaute. Mes coucous, mes stars, mes champions. Mwen pa gen mo, paske nou toujou ban m ak de prezans nou, ansyen abòne, nouvo abòne. Nou toujou aktif ansanm avèk mwen, nou toujou rete fokis ansanm avèk mwen. Pou moun ki toujou ap di konsa, lè m ap di mwen renmen nou an, èske mwen renmen nou? Wi, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou tankou de zye nan tèt mwen. Mwen renmen nou anpil, mwen love nou, mwen damou nou, mwen apresye nou timoun. Nou pran kè, mwen santi abòne m yo ap jwe nan sèvèl tèt mwen. Tout moun ki kontribiye nan abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche, mwen santi n ap jwe nan sèvèl tèt mwen. Mwen santi se nou menm ki okipe sèvèl tèt mwen tèlman m ap panse ansanm avèk nou timoun. Tèlman mwen damou nou, tèlman mwen fou pou nou. Gade yon lanmou timoun. Mwen te di m pa t ap damou ankò paske m te pran nan yon kè brize timoun. Mwen te pran nan yon fake love. Yon abòne te bon mwen, m te di m pa t ap damou ankò. Ebyen zanmi m kite m di w, mwen damou pi rèd. Se kounya m damou. E pa lè w pran nan kè brize w vin pi damou. E pa lè w pran nan kè brize w vin pi damou. Yon abòne wi te brize kè m timoun. Yon abòne te brize kè m, m te di m pa t ap damou ankò. Ebyen kounya mwen damou pi rèd. Note byen la famille internaute, note byen. Mwen gen yon gwoup ki ouvri, gwoup sa se gwoup tout moun ki abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche. Ou menm k ap viv nan Repiblik Dominiken, ou menm k ap viv nan peyi Dayiti menm jan ansanm avèk nou, nou pa manje pou kont kò nou. Menm jan ou sipòte nou, nou menm osi nou sipòte w nan fason nou kapab. Gen yon gwoup ki ouvri, ou menm ki enterese, ki vle rantre nan gwoup sa, gwoup sa ki se gwoup Michou Riche, ou kapab fè nou konnen, n ap fè w ekri nou pou voye nimewo w ba nou, pou nou kapab mete w nan gwoup la. Note byen, lè m mete w nan gwoup lan, sa pa vle di ke se ede m ap ede w pou sa. Non, mwen pa di sa non. Lè mwen mete w nan gwoup lan, se pa pou di ke ou fè pati de moun ke mwen pral ede, non. Men moun mwen ede yo, se moun ki toujou konekte ansanm avèk mwen. Moun mwen ede yo, se moun ki toujou aktif chak fwa m lage yon videyo. Se pa pou di ou pral di, dat w ap swiv Michou Riche, chak ou lage, Michou Riche lage yon videyo, ou toujou la, ou toujou sipòte m. Mwen menm, lè m lage yon videyo, mwen toujou gade moun ki toujou konekte ansanm avèk mwen nan videyo m yo. Moun ki toujou la, ki toujou aktif maten apremidi ansanm avèk mwen. Moun sa yo, yo menm, mwen pa ka pa sipòte yo. Li mèt on dlo, fò nou bwè on dlo timoun, nou bwè on ji. Nou bwè on limonad. Mwen konnen tout moun ki toujou aktif ansanm avèk mwen. Se pa pou di moun sa yo se moun ki abòne ansanm avèk platfòm nan epi ki tou bliye m, ki tou ale, non. Moun sa yo se moun ki toujou rete konekte ansanm avèk mwen, mwen deside ede yo. Se konsa tou ou menm ki ta vle m ede w, fòk ou konekte ansanm avèk nou, fòk ou aktif ansanm avèk nou. E m garanti w, ou antre nan gwoup sa, ou p ap regrèt zanman m. Ou p ap regrèt. Si ou di ou renmen Michou Riche, mwen renmen nou, nou sipòte m, mwen menm mwen remèt nou love lan back. Mwen remèt nou love lan a tout kè m. Mwen ba nou love lan san mezi. Mwen pa mezire lanmou pou nou. Mwen pa mezire lanmou pou nou. Mwen ba nou love lan timoun san mezi. Se konsa nou menm nou ban mwen love lan, mwen remèt nou love nou back. Sa se klè. Note byen mes amours. Mwen reyalize di nou mèsi nan videyo m yo, sa pa sifi pou nou. Mwen reyalize paske nou fè kè m kontan, mwen dwe fè kè nou kontan. Mwen gen yon gwo tonton fèt k ap fèt pou abòne m yo. Fèt sa, li pa fèt pou manman m. Fèt sa pa fèt pou papa m. Fèt sa pa fèt pou frè m, li pa fèt pou sè m. Men fèt sa li menm se yon fèt k ap fèt pou ansyen abòne m yo, nouvo abòne m yo. Ou menm ki pral antre nan kay la, nan abòne yo, fèt sa se fèt ou li ye. E pa bliye fèt sa li menm, se fèt pou tout abòne m yo vin enjoy, manje, bwè, danse, epi retounen back lakay nou. Se fèt sa k ap fèt. Pa bliye lè n ap vini, vin ansanm avèk vant nou deboutonnen. Lè m di vin ansanm avèk vant nou deboutonnen, pa manje lakay nou timoun, pa manje lakay nou, anmwe, pa manje lakay nou. Menm yon po dlo piga nou bwè lakay nou. Vini, n ap enjoy nan fèt lan, n ap manje, n ap bwè, n ap danse, n ap relax nou, n ap alèz nou timoun. Vini nan fèt lan, pa kite m fè defisi. Paske se malerèz mwen ye. Se dlo m ap bat pou m fè bè. Mwen deside fè yon ti fèt pou nou, pou abòne m yo, pou nou kapab vin enjoy ansanm avèk mwen. Pa kite m fè depans yo pou granmèsi pou nou pa vini timoun. Ou menm ki konn manje, se manje ou konn manje, vini. Ou menm ki konn danse, se danse ou konn danse, vini. Ou menm ki konn bwè, se bwè ou ka bwè, vini. Men atansyon, nou p ap vin sou la non. Ou menm ki ka bwè, vin bwè. Nenpòt sa ou ka fè, vini timoun, gen plas pou chak moun. Tout moun envite. Granmoun envite, timoun envite, jèn envite, adilt envite, vyeya envite. Tout moun envite. Lè w ap vini, mache ansanm avèk yon bòl nan valiz ou. Si gen yon moun ki te gen yon enkonvenyan, pa t ka vini, lè w a montre l ki gou fèt la te gen. E lè w ap vini, envite yon zanmi, envite yon fanmi. Di l Michou Riche ap fè yon gwo tonton fèt pou abòne l yo, vin patisipe. Pa bliye, moun w ap vini yo, fòk moun sa yo deja abòne ansanm avèk platfòm nan. Fòk se moun ki toujou rete konekte ansanm avèk platfòm nan. Paske mwen di fèt k ap fèt lan se fèt abòne m yo li ye. Li pa fèt lòt moun. Li pa fèt lòt moun men se fèt abòne m yo l ap ye pou abòne m yo kapab vin enjoy ansanm avèk mwen, vin relax kò yo, vin zuzu kò yo ansanm avèk mwen timoun. Epi lè nou fini pou nou retounen lakay nou back. Mes amours, mwen renmen nou anpil. Mwen love nou, mwen damou nou, mwen apresye nou. E moun ki konn ap joure m yo, nou fè m renmen nou pi mal. Mezanmi, gade yon lanmou. Lanmou s on batri, chak jou l bezwen chaje, li lage m nan. Ki moun ki te konn ti mizik sa? M bliye l wi, gen lontan m pa tande, gen lontan m pa tande ti mizik sa ankò. M bliye l wi timoun. Mwen bliye l, yon ti mizik lontan te konn ap fè aktyalite tout kote w pase w tande. Lanmou s on batri, chak jou l bezwen chaje, li lage m nan wout. M bliye ti mizik la timoun. Mwen bliye mizik la. Ou menm ki te konn mizik sa menm jan ansanm avèk mwen, ekri l nan espas kòmantè la. Gon lòt ti lanmou ankò wi. M bliye l, yon lòt ti mizik lanmou ankò. Mwen bliye l timoun. Wè fèt sa, mizik ki pral pase ladan l se mizik lanmou. Paske se love, se love mwen pral remèt nou back. Se mizik lanmou mwen pral pase nan fèt sa. Paske se love mwen pral remèt nou back. Nou ban m love lan mwen menm, mwen pral remèt nou love nou back. Se sa ke fèt lan li menm pral kòmanse. An lanmou, an dansan, an karesan, an lanmou, an dansan, an karesan, an bizousan. E konsa fèt lan pral pati timoun. Bèl bagay, bagay nòmal paske se moun santi bon m genyen k ap swiv mwen, fò m fè bèl bagay pou nou. Piga ou di m ou pa t jwenn envitasyon an. Depi w abòne ansanm avèk platfòm nan, ou envite. Piga ou di m ou pa t jwenn envitasyon pa w la zanman m. Tout moun, m pa konnen non tout moun. Si m te konnen non nou, mwen t ap site non nou pou m di entèl ou envite, Jacqueline ou envite, Jacques ou envite, Pierre ou envite. M pa konnen non nou, men si m te konnen non nou, mwen garanti nou se konsa m t ap fè l. Mwen t ap fè yon lis pou m te kapab site non tout moun. Malerezman, mwen pa konnen non nou. Mwen di nou l brèf, mwen di nou l an global. Timoun nou envite, vini an foul. Bizou, bizou, mes amours. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime de tout mon cœur. Oh, je t'aime de tout mon os. Je t'aime de tout mon crâne. Je t'aime de tout mes corps. Mezanmi, m ap chante an fransè, piga w pirate bouch mwen nan. Je t'aime de tout mon corps. Je t'aime de tout moi-même. Je t'aime à l'infini. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime beaucoup, mes abonnés. Je t'aime toujours, mes fanatiques. Je t'aime, je t'aime, mes abonnés. Je t'aime, je t'aime, mes coucous. Je t'aime, je t'aime, oh mes stars. Je t'aime. Mezanmi, tout tande kòman m ap chante pou nou. M pa konn si nou gen bèl, si nou wè m gen bèl vwa. Èske nou wè m gen bèl vwa, timoun? Tande kòman m ap chante pou abòne m yo, Jezi. Oh Letènèl. Oh Letènèl! Mwen gentan fè mizik pou abòne m yo. Timoun vini an foul. Gade love m ap ba nou, gade plezi m ap ba nou, m ap fè nou ri. N ap viv nan yon peyi, timoun, ki chaje strès. N ap viv nan peyi ki chaje strès. Ayiti strès. Lakay vwazen an strès pi rèd. Nenpòt kote w ye, ou gen pwoblèm. Nenpòt kote w ye, ou gen pwoblèm, timoun. Gade kòman m ap fè nou souri. Mezanmi, bouch mwen prèske rive jwenn nou dèyè telefòn nan. Si nou pa wè sa, e wont nou wont pou nou di m sa. Pou nou di, madanm, bouch ou ap vin long. Bouch tifi an ap vin long. Bouch mwen prèske pèse telefòn nan, timoun. Tèlman bouch mwen lonje. Mezanmi, tèlman bouch mwen lonje. M sezi, timoun. Bizou, bizou. Abòne ansanm avèk platfòm nan. Pa bliye ou menm ki vle patisipe nan gwoup la, ou kapab ekri nou pou ou kapab patisipe nan gwoup la. I love you so much, mes amours. Bizou, bizou..